Bonswa, bonswa, salut, se Carly, sekretè CASA nan Brooklyn, New York. E m te di konsa, m pa renmen devan kamera, m renmen dèyè kamera. Men mwen pwomèt nou m ap retounen chak semèn pou m pale nou de chakra. M ap pale sèlman de chakra paske tout lòt videyo yo, nou konnen ke Hélène, prezidan CASAV, ap pale de yon seri de bagay k ap fèt lan vodou an. E mwen menm, mwen se mwen ki fè entèvyou yo, mwen ki poze kesyon yo, li menm li reponn. Sa vle di ke pati sa a m pa bezwen pale paske nou pral pale de makaya, paske nou lan epòk makaya, nou pral pale makaya lan videyo sa a. Mwen menm, travay pa mwen, se pou m montre nou konekte, kijan nou ka konekte lan levo ki pli wo ke jan n ap konekte avèk espri yo, paske kèlkeswa ki kote ou, depi w se yon moun ki espirityèl, nou pa janm gade vodou a tankou se yon vi espirityèl li ye, paske tèlman lavaj sèvo a fèt nan nou menm, tèlman nou menm ankò pwòp nou menm, nou rayi tèt nou, nou pale pwòp kilti nou mal, nou fè yon seri de bagay ki pa bon, sa vle di ke nou pa gade vodou an tankou se yon vi espirityèl ke li ye. Sa vle di ke mwen vle pale avèk nou pou montre nou ke vodou an, nou ka konekte avèk espri nou yo lon level ki pli wo ke kote nou ye avèk yo a. Paske semèn pase a nou te pale de chakra. M te esplike nou chak, m te esplike kisa chakra te ye. Mwen di konsa se yon sous denèji ki kenbe ou nan tout kò, e tankou yon sèk, yon sèk ou gen epi k ap vire konsa. Se konsa chakra travèse nan tout kò. Paske si n ap pale de syans, nou di konsa, e nou tout, nou fèt avèk pousyè etwal. Sa vle di tout sa ki lan etwal lan kò nou. Sa vle di li pa enposib pou ke nou menm, pou gen bagay lan kò nou ki pa konekte, ki pa aliye, ki pou fè vi nou mye. Mwen di konsa ke li bon pou nou medite, paske gen anpil moun ki pa konn sa meditasyon. Meditasyon se lè ou chita an pè, san bri, ou konekte avèk sa ki andedan w lan ki pi wo pase w la, Dye ki anndan w lan. Paske nou tout konekte avèk Dye ki anndan nou an. E sa ba nou on plis de koneksyon avèk espri yo, avèk lwa yo. E youn nan bagay nou pale, se chakra yo. E semèn pase, m pale de rasin chakra, ki root chakra, ki nimewo 1. Paske mwen di w gen plizyè chakra, men se avèk 7, se 7 chakra plis ki alinye avèk la spiritualité lan kò nou, kisa k ka bloke, si yo bloke, si youn ladan yo bloke, si de ladan yo bloke, kisa ki ka rive w, ki sentòm ki ka rive w, si ke, oubyen ki pwoblèm ou ka genyen, ou ki bagay ou ka ap sibi ki ka yon pwoblèm. Non sèlman gen dwa pwoblèm mistik, si w pa regle bagay lwa w, paske w panse ou twò gran, gran dam, ou twò gran nèg pou santi ke ou pa regle bagay lwa w. Paske fò ta di, lan tout moun ki lan lemonn, mwen trè fyè ke espri yo se youn lan moun ke, m se youn lan moun ke espri yo chwazi. Depi w konn ki moun ou ye, depi w konn kote w prale, avèk la teknoloji, avèk jan tan an ouvè lan, li enpòtan pou nou menm, pou nou eseye aprann moun nou ye an, ki moun nou ye, ki kote n prale, ki kote n sòti. Travay CASAV ap fè an, l ap eseye wè si nou menm, a pale avèk nou, pou nou konekte pli wo avèk espri yo. Semèn pase m pale de chakra nimewo 1, ki te rasin chakra. Mwen te di konsa, manje, ou ka manje bèt wouj, ou ka manje tomat, ou ka manje pòm, ou ka manje bagay ki wouj. E ou ka mache pye atè, sa ede w avèk root chakra ki siyifi rasin an kreyòl. Nimewo 2, chakra nimewo 2. Chakra nimewo 2 rele sacral chakra. Li sitiye antre lonbrit ou avèk anba vant ou. Sa vle di ke se la chakra sa ye. Kisa w fè lè ke si chakra sa bloke oubyen li fèb, anpil bagay ka rive w. Ou gen dwa gen adiksyon, enfètilite, ou pa ka fè pitit. Ou gen dwa pa janm sou fè sèks. E si ke sa son pwoblèm ke w genyen lan vi pa ou, ou pa janm sou marye, ou pa sou madanm ou, oubyen ou pa sou mari ou, gen low self drive, ki vle di ke apeti seksyèl ou tèlman ba, ou sipoze chache konnen egzakteman koz ki fè w konsa, chache rasin pwoblèm sa ki fè w ou genyen pwoblèm sa pou sa geri pwoblèm sa. Youn nan bagay yo, si w se yon moun, yon entrepreneur, yon moun ki entèlijan, yon moun ki konn abitye fè yon seri de bagay, ou wè kounye an la, ou pa ka panse de anyen, si se yon atis ou ye, ou pa ka petèt ekri mizik, ou pa ka ekri, chante, oubyen se yon atis ou konn fè de art, ou pa ka fè l, sa vle di ke sacral chakra w bloke oubyen li fèb. Si ke lè w gen règ ou gen anpil doulè, sa vle di sacral chakra ou, ke mwen di w ki. ki sitiye antre lonbrit ou e anba vant ou, se la siko chakra w la ye, ki ka bloke oubyen ki fèb. E ou gen dwa se yon bagay ou yon sòt de repwòch, ou fè tèt ou repwòch, e menm lè ke, an nou fè yon egzanp, ou gen lajan nan men w, men w ta renmen posede yon bagay, w ale w achte l, kèlkeswa lajan l koute w lan, epi ou gen yon sòt de remò, yep, remò de sa w fè a, si ke adiksyon, alkòl, dròg, kèlkeswa sa l ye a, adiksyon sou obesity, ki vle di yon moun ki reyèlman gwo, m p ap pale yon obesity se moun ki reyèlman gwo, yo rive nan yon pozisyon yo pa menm ka mache genyen ladan yo, e sa vle di chakra ki sitiye antre lonbrit ou avèk anba vant ou, ki nimewo 2 nan chakra yo, nimewo 2, si l bloke oubyen li fèb, depresyon, ou gen dwa pa ka fè pitit, ou gen dwa genyen, ou pa gen apeti pou fè lanmou an nou di, ok, ou pa gen apeti lan relasyon seksyèl, chache konnen ki sa k fè ou pa gen apeti pou relasyon seksyèl lan, petèt son bagay ki te rive ou, chache konnen rasin pwoblèm sa, epi geri li. Adiksyon epi remò, lè ke pou bagay ki pou ta fè kò kontan, men pou wè kòm ta di w, ou son moun k ap viv vi ou, lon sans, ou gen remò de sa, paske si se chakra pou bloke oubyen fèb, l ap fè w sa. Sonje byen, nou se Kassav Vodou, @gmail.com e ou ka voye kesyon pou nou, ou gen dwa ale lan Kassav Vodou Facebook, Kassav Vodou YouTube, fè nou konnen, pataje videyo yo, lòt semèn si Dye ve, n ap vin pale w de chakra nimewo 3, nimewo 3, lòt semèn si Dye ve, chakra nimewo 3, pa bliye, semèn sa, konvèsasyon pou ale de Makaya. Nou tande videyo sa yo, pataje yo. À la prochaine. Joyeux Makaya.